Zanmi m, kòman nou ye? Nou pote yon videyo pou ou jodi a ki vrèman enteresan, ki se kòman ou kapab kache yon kontak sou WhatsApp ou. Sa vle di ou ka prete yon moun telefòn ou la epi li gen lide pou l al li mesaj ou sou yon kontak epi ou te gen yon sekrè sou kontak sa ou pa t vle pou l te wè, ebyen gen solisyon pou sa. Avan ou prete moun nan telefòn nan, ou kapab kache kontak sa pou li menm, menm si l ta antre sou WhatsApp, li pap gen aksè pou l ta wè kontak sa, pou l ta li mesaj yo. Se videyo sa menm nou pote pou ou jodi a zanmi m. Pou videyo a pa twò long, n ap antre dirèkteman nan videyo nou pou jodi a. Ok zanmi m, pou nou fè sa, jan ke m te di a, n ap antre sou WhatsApp. Kounye a la, n ap pral chwazi kontak nou bezwen kache a. Pa egzanp, m ap kache kontak sa, jan m ap klike menm sou li pandan yon 2 segond. Epi w ap moute anlè nan 3 ti pwen sa. W ap desann, w ap klike menm sou Hide Chat. Epi la, w ap itilize yon chema pou kache kontak sa. Pa egzanp, m ap itilize yon chema. Ok, wè la ou ka gade, wè kontak sa li menm, li pa la ankò, li gentan kache. Ebyen, pou ka wè mesaj kontak sa, lè yon moun voye yon mesaj ba ou, pou ka wè l, w ap klike men w sou WhatsApp, anlè la, la kote w ap gade WhatsApp sa la, w ap klike men w sou li. Epi la w ap fè chema a ou te mete a. Ok, wè la ou gentan byen e bèl wè kontak la kote l kache. Sa se pou lè yon moun voye yon mesaj pou ka al verifye. Ebyen ou menm pou ka dekache kontak sa ankò, si toutfwa ou menm ou ta vle dekache kontak la, w ap klike men w sou WhatsApp ankò. Epi w ap fè chema a. Epi w ap klike men w sou li pandan yon 2 segond ankò pou al dekache l. Ok, la ou ka gade wè ti boul zye sa ou wè la, w ap klike men w sou li. Epi w ap fè chema a. Ok zanmi m, la ou ka gentan wè kontak la gentan byen e bèl disponib ankò. Waw, opsyon sa bèl zanmi m. Ebyen mwen mande w si w poko abòne, fè sa kounya zanmi m. Pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou w pa rate pwochèn videyo k ap vini. Mèsi, tchaw, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo.